Nou kapab di bòn nouvèl pou tout fiti papa k ap viv nan peyi Brezil e tout fiti manman k ap viv nan peyi Brezil. Bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. Ou menm ki se imigran, pa bliye, sou chanèl sa, nou toujou diskite tout avantaj, tout sa ki gen pou wè ansanm avèk imigran k ap viv nan peyi Brezil, espesyalman Ayisyen yo k ap viv nan peyi Brezil e ki vle estabilize yo, ki bezwen konprann kilti peyi an, ki bezwen konprann kòman Brezil fonksyone, pwosesis Brezil yo, kòman yo fonksyone, sa ki gen rapò avèk travay, dokiman polis federal, avèk tout lòt bagay w ap bezwen konnen sou peyi Brezil. Deja m konseye w abòne ansanm avèk paj sa, lèse yon like pou nou e lèse dout ou genyen yo nan kòmantè videyo sa. Ann ale dirèkteman nan pwen ke nou pral pataje jodi an. Isit Brezil, lè pa egzanp ou gen madanm ou ansent epi madanm ou li pral akouche, nan jou madanm ou anfante a, nan jou madanm ou li akouche timoun sa ke li te ansent lan, donk lè yo ba ou ak de nesans timoun sa, papa gen pou l pote ak de nesans timoun sa nan antrepriz kote ke l ap travay lan, epi kounya la apati de jou timoun sa li menm li ne an, apati de jou timoun sa li fèt lan, oubyen dat yo mete nan ak de nesans li fèt lan, donk papa sa li pral gen 5 jou pou ke li rete lakay li yon fason pou ke li kapab akonpanye madanm ni, bay fanmi an sipò li, epi pou l kapab ede madanm nan ansanm avèk timoun sa ke yo apèn genyen an. Men ane 2026 sa nou kapab di, 31 mas 2026 lan ki apèn sot pase la, donk nou 31 mas ki apèn sot pase an la, gen yon lwa ki vote, e lwa sa lè l fin vote, prezidan aktyèl Brezil genyen an, li apwouve lwa sa. E lwa sa, li vrèman nan avantaj fiti papa yo k ap viv nan peyi Brezil, e nou kapab di fiti mè yo tou k ap viv nan peyi Brezil. E m pral rakonte nou poutèt kisa li bon anpil pou papa yo e poukisa tou li bon pou manman yo. Pa bliye isit Brezil, lè tout fwa yo bay papa sa konje sa, yo rele sa isit Brezil licença paternidade. Men lè se pa manman li menm, yo rele licença maternidade. Donk se yon konje patènite, epi nou kapab di konje matènite. Men si n ap pale bon kreyòl nou, nou kapab di yon konje pou papa epi yon konje pou manman. Pa bliye m di nou, avan ane 2026 lan oubyen avan 31 mas 2026, donk se te 5 jou sèlman lalwa te rekonèt pou travay lan te ba ou. E lè travay la te ba w 5 jou sa, travay la se li menm ki peye w li, ou konprann? Travay la malgre l ba ou 5 jou konje pou rete lakay ou, men travay la te gen obligasyon pou ki li peye w 5 jou sa. Men apati de 31 mas ki sot pase 2026 lan la, donk mwen di nou gon nouvo lwa kounye a la ki rantre e prezidan aktyèl ki gen an li apwouve lwa sa. E kisa lwa sa li menm li di? Lwa di konsa, si tout fwa madanm ou ansent, madanm ou al akouche, lè madanm ou fin akouche, apati de 2027 ki pral antre an la, ou te konn gen 5 jou. Sa vle di nan ane avan yo, sa vle di jiska 2026, se 5 jou yo konn ba ou nan travay ou. Donk lalwa kounye a la oblije pou yo ba ou 10 jou apati de ane 2027 lan ki pral antre a la. E ane 2028, nou pral genyen kounye a la 15 jou, nou menm ki se papa. Lè nou gen madanm nou kounye a la ki fin akouche, pa bliye m di nou, se 5 jou nou te konn genyen. Men apati de ane 2027 lan, nou pral gen 10 jou. 2028, n ap genyen 15 jou. E 2029 lan, n ap genyen 20 jou. Men pa bliye, mwen di nou konsa, lè ou te konn gen 5 jou sa, se antrepriz kote w ap travay lan ki te konn peye w 5 jou sa. Sa vle di 5 jou pa travay, men yo toujou peye w li. Sa vle di yo pa ka retire kòb sa sou ou. Isit Brezil, yo rele sa descontar. Sa vle di yo pa ka retire kòb sa sou salè w. Yo dwe peye w salè w lan nòmal, menm lè yo ba w 5 jou konje sa. Men gen youn nan chanjman ki genyen kounye a la nan nouvo lwa sa, se kisa l ye? Ane 2027 la, m di yo pral ba ou 10 jou, 2028 w ap gen 15 jou, epi 2029 la menm, papa yo ap genyen 20 jou. Men 20 jou sa, 15 jou sa, 10 jou sa nou pral gen, l ap diferan de 5 jou an. Kòm se travay la ki te konn peye nou 5 jou sa, men apati de ane 2027 lan kounye a la, kiyès ki pral peye nou lajan sa? Se yon ògàn oubyen yon sektè ki rele Previdência Social. Nou kapab entèprete l an kreyòl, nou kapab di se sekirite sosyal. Se li menm ki pral peye fonksyonè yo lajan sa kounye a la. Lè w gen madanm ou, madanm ou fin akouche, kounye a la yo ba w 10 jou konje, antrepriz lan pa gen yon goud li pral bezwen peye w. Men Previdência Social, sa nou rele sekirite sosyal lan, se li menm ki pral peye w lajan sa kounye a la. Èske w la? Men kounye a la, nou konnen gen de seri de fanmi, madanm nan konn ansent, men pandan ke madanm nan nan moman gwosès li, epi li vin antre nan yon ti mezantant ansanm avèk mari an, kote ke yo vin pa viv nan menm kay ankò, kote ke zye mari an li pa kontre ansanm avèk zye madanm nan, pandan ke li nan moman gwosès li. Kisa lalwa di? Lalwa di konsa, si nan moman madanm nan pral akouche an, madanm nan ta nan yon ti mezantant ansanm avèk mari an, kote ke yo pa pale oubyen yo dozado, sa vle di mari an p ap ka bay madanm nan asistans, li p ap ka akonpanye li lopital la pandan ke madanm nan pral akouche an. Donk, yo fè konnen ke papa sa a, li p ap gen aksè ansanm avèk 5, 10, 15, 20 jou sa ke n ap pale de li an. Pou l gen aksè ansanm avèk li, fòk nan moman li ansanm avèk madanm nan, l ap ba l sipò, yo antann yo. Donk, se li menm k ap bay madanm nan sipò lopital la. Donk, lè sa a, l ap gen aksè ansanm avèk kantite jou sa yo m di nou an, e Leta kounye a la ap peye li lajan sa yo san okenn pwoblèm. Youn nan lòt eksepsyon ki genyen ankò, yo fè konnen si w adopte yon timoun, pa egzanp, gen yon moun ki ansent, moun nan swa l pa konn papa l oubyen timoun nan, madanm nan pa ansanm avèk papa ankò, oubyen l pa ta menm renmen bay papa sa pitit lan, donk li jwenn avèk ansanm avèk yon lòt moun, epi lòt moun sa li menm li adopte timoun sa, li di bon timoun sa mwen menm m ap pran l, menm lè se pa mwen menm ki te mete l nan vant lan, men m ap pran l. Donk Leta kounye a la, yon fwa w ale nan eta sivil, ou siyen, ou responsab timoun sa, Leta pral ba w aksè kounye a la ansanm avèk jou sa yo ke m sot di an la. Mwen di nou, nan ane 2025 lan la, nan ane 2026 lan la n ap pale an la, w ap toujou jwenn 5 jou. Men apati de ane 2027, w ap jwenn 10 jou. E 2028, w ap gen 15 jou. Epi 2029 lan, y ap ba w 20 jou lè w gen madanm ou akouche isit Brezil. Sa vle di w ap fè 20 jou lakay ou, ou pa pral travay, se yon 20 jou kounye a la pou w ka akonpanye fanmi an, pou w ka bay madanm nan asistans, pou w kapab ede li, an di, nan moman ke li prale lakay li kounye a la, pou ke li an pase moman sa yo ansanm avèk bebe an. Se yon moman ke w ap ka akonpanye l, ba l asistans, ede l nan kèk bagay l ap gen bezwen. E nou konnen gen de manman dèfwa, li pa fè kouch nòmal, donk se sezaryèn li fè, e lè moun nan fè sezaryèn gen efò l pa ka fè, lè sa kounye a la, w ap gen ti tan devan w pou bay madanm nan tout sipò ki nesesè, tout sipò ke li pral bezwen nan men w. Men m te di nou tou, se pa pou papa yo tou, men gon chanjman tou lalwa kounye a la pote pou medam yo. Ki chanjman li ye? Medam yo, lè tout fwa ou akouche oubyen lè tout fwa ou ansent, yo gon kantite tan yo konn ba ou. Alò se lè w akouche, yo gon kantite tan yo konn ba ou. Nou raple nou, yo konn ba nou 120 jou, ki egal ansanm avèk 4 mwa. Donk, lè ou s on fi, ou s on ayisyèn, w ap travay isit Brezil, oubyen menm lè w p ap travay, ou ansent, donk lè tout fwa ou ansent kounye a la, ou genyen 120 jou travay lan ba ou pou w rete lakay ou. Sa vle di ou gen 4 mwa w ap fè lakay ou lè w fin akouche. Alò, se pa pandan w ansent lan non, se pa pandan w nan moman gwosès la non, y ap ba w 120 jou sa. Men se apati de moman timoun nan li menm, li fèt. Se apati de moman ou akouche lopital la. Donk, 120 jou sa li gentan kòmanse, ki se 4 mwa. Donk, aprè 4 mwa sa, ou sipoze tounen travay. Men 4 mwa sa w fè lakay ou an, pa bliye li menm, se INSS ki peye w. Pandan nou vini Brezil, nou menm ki se Ayisyen ki fèk vini, nou ka toujou tande y ap pale de sigle sa ki se INSS. Men lè y ap pale rapid, yo di INSS. INSS se ki sa l ye? Se Instituto Nacional de Seguro Social. Pa egzanp, se Enstiti Nasyonal de la Sekirite Sosyal. Donk, se sa INSS lan li menm li ye. INSS lan se li menm ki responsab. Si toutfwa w ap travay Brezil ou fè aksidan, ou konprann, menm lè w kouche lakay ou pandan moman w fè aksidan, w ap toujou touche yon salè. Donk, se li menm ki pèmèt ke lè medam yo fin akouche, 120 jou sa yo genyen an, se INSS sa ki peye yo, ou konprann? Donk, se li menm ki ba yo, ann di, salè yo te konn touche an. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou konnen bagay sa yo isit Brezil. Men kounye a, ki chanjman ki genyen? Oparavan, INSS te egzije pou yon fi te gen 10 mwa depi ke yo kontrakte li, depi ke l ap travay kanè siyen oubyen sa nou rele depi ke l gon kontra l ap travay yon kote, ou wè sa m di w la, depi ke li anplwaye yon kote ki se vrè tèm nan. Donk yo te mande ke fò l gen 10 mwa kote sa ke li anplwaye an pou l ka gen aksè ansanm avèk 120 jou repo sa li pral jwenn nan pou yo ka peye l 120 jou sa l ap fè lakay li a. Donk si l pa t gen 10 mwa depi ke li anplwaye yon kote, li p ap gen aksè ansanm avèk lajan sa Leta pral peye l lan ki se 120 jou sa l ap fè lakay li an, 4 mwa sa l ap fè lakay li an. Men si toutfwa, lè l nan travay li ye an, li gentan gen 10 mwa ladan l, donk Leta ap peye li 4 mwa sa l ap fè lakay li an. Leta ap toujou peye l yon salè. Men kounye a, ki chanjman kounye a la lalwa pote pou medam yo ki vrèman, vrèman bon? Yo fè konnen ou pa bezwen gen 10 mwa nan yon travay kote ke w anplwaye pou gen aksè ansanm avèk benefis sa. Il suffit ke pandan moman ou nan gwosès lan, ou te fè yon mwa sèlman anplwaye, e mwa sa w te fè anplwaye a, ou te peye benefis sa yo rele INSS lan. Pa bliye, isit Brezil, tout moun k ap travay nèt an jeneral, ou peye benefis sa depi toutfwa w ap travay, depi toutfwa yo anplwaye w kote w ap travay la, depi w ap travay kanè siyen. M kwè nou menm k ap viv nan peyi an, nou gentan konprann tèm sa ki se kanè siyen. Kanè siyen sa vle di ou anplwaye. Ou pa yon moun pa egzanp k ap mete jou, ou konprann sa m di w lan, ou se yon moun travay la gentan anplwaye. Lè toutfwa ou anplwaye kounye a la, chak mwa ou touche isit Brezil, lajan likid ou resevwa, ou pral remake ke gen yon pati yo retire nan kòb ou an. Pati sa yo retire nan kòb ou a, gen yon pati ladan l k ale nan INSS. INSS, m sot eksplike nou kisa l ye. Men lajan sa a INSS pran, gouvènman pran sou an, se yon lajan li mete yon kote, li travay ansanm avèk li, men aprè l pral retounen ba w lajan sa ankò. Se kòmsi se yon sòl, li kenbe lajan sa, men aprè l pral ba ou l lajan sa ankò. Swa si yo voye w ale, si yo revoke w nan travay lan, oubyen ou menm tou si w soti nan travay la. Lajan sa, li pral retounen jwenn ou ankò. Donk se pou m montre nou kòman ke sistèm nan li menm li fonksyone. E lè toutfwa w fè yon aksidan, se lajan sa ki peye w tou. Si toutfwa pa egzanp m di nou, lè fi an li menm li fin akouche, se lajan sa ki pral peye l tou. Donk se sa k fè li bon pou travay nan peyi Brezil, kanè siyen oubyen anplwaye pou pa sèlman mete jou, paske l p ap twò bon pou ou pou si toutfwa gen de benefis ou ta vin gen bezwen pi devan, ou ka vin rive nan moman ou pa ka gen aksè ansanm avèk benefis sa yo. Donk se sa k fè l enpòtan pou travay kanè siyen pou fè yo anplwaye w, l ap bon pou ou, l ap itil ou, l ap itil fanmi w tou. Donk nou di konsa, apati de kounya la, yon fi pa bezwen fè 10 mwa kanè siyen oubyen anplwaye yon kote pou l gen aksè ansanm avèk benefis sa lè l fin akouche. Il suffit que li fè yon mwa sèlman kanè siyen nan nenpòt antrepriz lan, epi nan mwa sa l fè a, li te peye benefis sa yon fwa sèlman, donk kounya la, li kapab gen aksè ansanm avèk benefis sa. Desizyon sa li menm, li vini de STF. STF nan peyi Brezil se Suprême Tribunal Federal. Donk se yo menm ki pran desizyon sa pou ke yo bay medam yo bèl avantaj sa oubyen bèl benefis sa kote ke yo pap bezwen fè 10 mwa ankò, men yon sèl mwa ou fè nan yon antrepriz, kanè siyen ou anplwaye, epi apati de la wap kapab resevwa an di salè sa nan 4 mwa wap fè lakay ou pandan w fin akouche an. Donk nou kapab di son bòn nouvèl, pataje l ansanm avèk anpil imigran petèt kap viv Brezil ki pat janm konnen si yo gen aksè ansanm avèk benefis sa, e m kwè ke wap itil yon frè, wap itil yon sè, si toutfwa w pataje videyo sa o maksimòm posib. Ke Bondye beni nou, m kwè ke nap wè nan yon lòt videyo map gen poum pote pou nou, kote ke m pral pale nou de bous familyal isit Brezil ki gon nouvo chanjman yo fè ladan l tou, kap bon pou ou menm kap gade videyo sa.